Kisa on fanm ki viktim kadejak sipoze fè, sitou pa rapò a lopital? On fanm ki viktim kadejak konnen l sipoze pran chimen lopital pi vit ke l kapab. E anvan 72 èdtan rive sou li, ou 3 jou. Men, si l te ka vin pi bonè, l t ap pi bon toujou, paske li enpòtan pou pa benyen, pou pa retire rad ki te sou ou oubyen ankò fè twalèt ou anvan ke w vini lopital la. E kisa ki rive on moun lè w viktim kadejak? Ou gen konsekans sou kò ou e ou gen konsekans sou sante mantal ou. Ki konsekans sa kapab genyen sou kò ou? W ap blese, blese yo ka senyen, yo ka enfekte, oubyen konsa tou ou ka pran maladi avèk enfeksyon ke yo trape nan fè bagay, tankou sifilis oubyen VIH sida, e sa ka rive ke w ansent tou. Donk li enpòtan pou vini pou yo evite ke malensèks sa yo rive w anplis de sa k sot pase a. Lè w rive lopital, kijan sa pase? Y ap resevwa w, yo gen pou yo pale avèk ou, men konnen ke w gen pou rakonte sa k sot rive w lan, paske yo pral ouvri yon dosye pou yo ka ekri l ladan l. E lè w fin rakonte sa k rive w lan, y ap gade kijan w vini, kijan rad ki te sou ou an ye, kijan kilòt oubyen soutyen w ye sou ou. Aprè sa, lè w fin rakonte sa k rive w lan, yo genyen pou yo egzamine w. E y ap egzamine w depi nan pwent cheve w rive nan pwent zòtèy ou. Kisa yo pral chèche sou kò w? Yo pral gade pou wè si ou pa genyen mak kout zong, mak dan, mak kou, oubyen ankò mak boule, oubyen lòt mak tankou jilèt oubyen kout kouto ke yo te ka ba ou. Lè yo fin egzamine w, yo genyen pou yo fè tès pou ou. Y ap pran san w, pou yo wè nan ki eta sante ke w te ye anvan zak sa rive w, pou si gon maladi ki ta vin devlope aprè, pou yo konnen ke ou pa t genyen l anvan. E li enpòtan tou, yo pral chèche tout sa ke moun ki fè kadejak sou ou a ka kite sou ou. Yo pral gade anba zong ou si yo pa jwenn tras po anba zong ou. E yo pral chèche tou si yo pa jwenn spèm, oubyen sa nou rele dechay lan, swa nan bouboun ou, swa nan dèyè w, oubyen sou kò w, oubyen nan bouch ou, kèlkeswa ki kote ke li te ka kite l. E y ap fè yon tès gwosès pou ou tou, pou yo si ke w pa t gon kenn, ke w pa t ansent anvan ke sa rive. Kounye a, lè yo fini, ki medikaman ke yo pral ba ou? Pou kòmanse, pou blese yo, y ap panse w, y ap lave yo, panse w, e yo ka koud ou tou si sa merite. E yo pral ba w medikaman pou doulè. Kounye a, yo pral ba w antibyotik tou pou evite ke ou pa pran kenn enfeksyon, e yo pral ba w medikaman tou pou evite ke ou ta trape maladi VIH sida. Aprè sa, yo pral, si w pa t fè okenn metòd planin lè kadejak lan fèt sou ou, yo pral ba w medikaman ki pou anpeche ke ou ta vin tonbe ansent aprè sa. E si w nan gwo chòk tou, yo ka mete w sou yon ti kalman pandan de twa jou pou yo ka ede w pase kap sa. E yon pwen ki enpòtan ke m ta renmen ke nou kenbe nan tèt nou, lè nou rive lopital lan tou, yo pral mande nou pou nou ka jwenn yon espesyalis ki akonpanye nou, paske nou sot viv yon gwo chòk, e yon espesyalis k ap pèmèt nou pase kap sa ke yo rele psikològ. Sa pa vle di ke nou fou, men li enpòtan paske li konn ki mo, li konn kijan pou li pale avè w, pou li pèmèt ke ou ka travèse moman difisil sa ke w ap viv la. Gen kat gwo rezon ki fè ke li enpòtan pou w ale lopital. Premyèman, pou yo ka pran swen ou, pran swen kote w blese. Dezyèmman, se pou yo ka ba w medikaman pou anpeche ke w pran enfeksyon oubyen maladi ke w ka trape nan fè bagay, tankou VIH, sida oubyen sifilis. Twazyèmman, pou yo anpeche ke w tonbe ansent. Men katriyèmman tou, pou yo ka remèt ou yon sètifika medikal pou w ka al lajistis. E pa bliye, ou menm ke yo fè zak kadejak sou ou, ou se yon viktim. Ou pa responsab sa k rive w la. Ou pa koupab. Se sa k fè fò w chèche moun ki ka ede w. Se sa k fè fò w chèche chimen lopital. E sonje ke ou sipoze pran chimen lopital avan 72 èdtan oubyen 3 jou. Men pi bonè se granm maten, paske plis ou vin bonè, plis gen de bagay n ap anpeche ki rive w. E ou menm tou, ke w konnen sou kote w ke ou genyen on fanm ki viktim zak kadejak, tanpri, akonpanye l, ankouraje l vini lopital pou nou evite plis malè rive l.